Hey guys! Mwen Chili. M ap kondi m pral travay. I can't believe m ap di mo sa. M pral travay Chili. M ap antre nan yon tinèl. Men sa m kòmanse konprann nan Chili. Se yon peyi ki pratikman menm jan avèk Etazini nan nivo de devlopman l, omwen nan kapital la. Se yon peyi tou ki ou ka wè ki fini pwosès devlopman nan yon peyi. Epi kounye la k ap fine tune peyi a. Ou konn wè lè ou gen yon bisiklèt, nèg ki konn gen bisiklèt yo, epi ou fin ranje kawotchou bisiklèt la, ou ranje chanm nan, ou ranje jant lan, epi kounye la w al nan reyon yo, ou pran yon ti kle jòn, yon ti kle won, epi w ap ranje reyon pou kawotchou a dwat. Enben se sa Chili fè. So, pa egzanp, semèn sa yo, w ap gade w wè Chili deside elimine afè chasè plastik. Lè w al shopping nan yon mall, oubyen nan yon store, yo pa ba w, nan yon makèt, yo pa ba w chache plastik. Si se achte pou achte yon chase twal oubyen yon chase an papye. Paske yo bezwen rive gen sa yo rele biodegradab. W ap wè trè byento yo pral elimine chalimo plastik. Kounye a se chalimo an papye pou w bwè. E w ap wè ke Chili pa gen okenn pwoblèm avèk 2 gason marye, 2 fanm marye. M chita nan Plaza de Peru la avan yè, m ap gade 2 gason ap mache men nan men nan vil yo a. Sa vle di ke lè w gen eleksyon, ou p ap tande prezidan chilyen oubyen kandida prezidan yo ap pale w de konbyen kilomèt wout yo pral fè, ou p ap tande yo ap pale w de Petro Caribe ke moun vòlè lajan epi w pa ka jwenn jistis, ou p ap tande y ap pale w de yo pral fè pon le plus long de la Caraïbe epi aprè sa yo pran yon bann enjenyè salopri mete fè li epi kounye a yo depanse yon lajan epi pa gen yon moun k al nan prizon. Bagay sa fè m mal anpil, so m mansyone l plizyè fwa. Tout sa w wè la, ou wè tout la n ap kondi a la, depi lè m ap pale a se nan yon tinèl m ap kondi, se anndan yon tinèl mwen ye. Ala ou menm jèn ayisyen ou poko wè youn. Miami nou gen yon ti bout tou piti nan zòn Fort Lauderdale la, menm konnen moun pa konn kote l ye. So sa vle di ke men nivo de devlopman Chili. Now, lè yon jèn ayisyen rantre isit epi l ap plenyen, li gen rezon l pou l plenyen an. Pwoblèm nan paske li rantre isit, li pa t menm konnen yon elevatè. Anpil nan yo pa konn yon elevatè. Anpil nan yo pa te konn wè yon eskalye woulant nan Valerio Canez, men yo pa t janm monte l vrèman paske yo pa t gen okenn bezwen pou y al nan Valerio Canez. Anpil nan yo, 80 pousan jèn ayisyen ki sot ann Ayiti dirèkteman ki vin Chili pa t konn McDonald, pa t konn Burger King, pa t konn KFC, pa t konn Starbucks, pa t konn anyen ki fè yon sistèm tankou Chili a mache. So, lè l vin isit kounye la, l rantre nan yon peyi ki òganize. Li rantre nan yon, li gen yon kawotchou bisiklèt nan men l. Ann Ayiti, menm kawotchou bisiklèt la l pa t genyen. Isit, li gen yon kawotchou bisiklèt nan men l, non sèlman kawotchou bisiklèt la pa mande l anyen, men kounye a yo di l se fine tune pou l fine tune. Li rive nan peryòd kote y ap tune kawotchou a. Li rive nan peryòd kote ou wè l al nan mache a oubyen nan Plaza de Armas, epi l kòmanse vann bagay. Epi se lè a yo di w non, ou pa ka vann konsa nan mache a. And pwoblèm nan se ke li pa kapab fè manifestasyon pou l ap di gouvènman an pa ankadre nou. Gouvènman an pa panse pou nou. So pa konsekan, se pa menm gouvènman, dayè li pa menm ka al pale ak majistra, li pa menm ka al pale avèk okenn moun. Li pa menm ka al fè manifestasyon, otreman karabinye yo ap lage, ap fout minote yo. E li pa gen papye pou l fè sa. So, li confuse. Sa yon tinèl wi. Imajine w m di w sa, m pral nan travay, men depi lè w wè m monte a, pandan 4 minit se nan tinèl sèlman. Anlè a la se vil la. Vil la sou tèt mwen. Vil Santiago sou tèt mwen epi se anba vil la n ap pase la. So, men difikilte w jwenn, oubyen pa egzanp, l ap kondwi nan yon sèl bò wout, nan anndan yon tinèl, anndan yon twou, gen 3 machin k ap kondi kole kòt a kòt, pa gen youn ki frape lòt. So, li vin gen gwo difikilte adapte l. Now, jèn gason ayisyen ki Chili, jèn fanm ayisyen ki Chili, si w wè m ap pale konsa, pa pè, pa wont. Li te konsa pou mwen tou. Lè m rantre nan èpòt Miami, 1993, 18 oktòb 1993, Premye gwo bagay, gwo chòk mwen pran, se lefèt ke m ap mache sou kapèt. M pa t ka janm konprann, ti lespri mwen pa t ka janm konprann kòman fè gen kalite kay sa, epi l chaje kapèt konsa. Pou ki rezon? Se paske lè m rantre, lè m kite ann Ayiti an 1993, se gran nèg ki te gen kapèt lakay li, e moun rich, moun pòv la te gen tal. E m kite ann Ayiti, se Matisan 1 m te abite. So, sa vle di, you do the math. Ou fè mezi a, w a konprann sa m vle di w la. So, lè m rive Miami, premye pi gwo chòk mwen, se te kapèt, lefèt ke m ap mache sou kapèt. M kite Ayiti, m potko janm antre nan yon elevatè. Dayè, m se youn nan nèg ki kòmanse gad televizyon lè m gen 12 an. So, m te abite Plezans di Sid, pa t gen kouran, pa t gen televizyon. So, lè m rive Pòtoprens a 12 an al lekòl, al fè sizyèm segondè, se lè sa a m gad televizyon. So, dezyèm gwo chòk mwen pran lè m rive Miami, se lefèt ke m ap kondwi sou highway, m tande yon nèg ap mansyone Turnpike, I-95, y ap mansyone yon seri de bagay ki, tout sa se anndan yon tinèl mwen ye toujou wi Chili. M ap soti jis lè m soti anndan tinèl la m a montre nou. M a fèmen videyo a. So, ou pa bezwen pè pou anbrase Chili. Ou pa bezwen pè pou anbrase lefèt ke w pa konnen. Paske se pa fòt ou. Sa a se fòt gouvènman w. Se la a gouvènman w lan pa ankadre w vre. La a gouvènman w lan yo se yon bann salopri yo ye, yo pa kreye anyen enfrastrikti pou ou menm ou wè. Pou yo pa mete yon estrikti tou kote pou yo mete w nan yon sistèm kote w oblije fonksyone yon fason aske lè w rive Chili tankou ti Venezuelyen an pou w pa pantan sou sa yo genyen yo. Konprann? Anndan yon tinèl mwen ye toujou la. Vil la anlè a la. Ou wè bagay nwa la, se vil la k sou tèt nou la. Gwo building ou wè Chili yo, se anlè a l ye la. Nan la, mwen kwè m sou Costanera. Costanera Norte. Se konsa yo di l? Yeah, Costanera Norte. Yeah. So, kisa k pase? Gen plizyè bagay m ap ankouraje w fè. Premye bagay la, lefèt ke mwen menm mwen te rive Ozetazini, so, m te rive nan peyi Papa Bondye a. So, sa vle di m pa t gen plan tounen ann Ayiti. E se swa m reyisi oubyen m mouri Ozetazini. Men ou menm kounye la, anpil nan nou panse ke nou gen chwa. Nou gen chwa al Meksik, nou gen chwa pou n mande m fè rakèt pou nou lefètke m wè moun ap pati pou m voye nou Etazini, nou gen chwa sa oubyen nou gen chwa retounen lakay nou. Ke m pa panse ke se yon bon chwa. Toujou. So, by the way, m fèt soti la nan tinèl la, men si m t ap vire la m pral Kilikou la, m t ap pran exit sa la, m t ap vire ladan. Anyway. By the way guys, m anfòm. Nou pa bezwen pè pou mwen, m pral fini la kounye a tou. So, m ap di w ke si w Chili, debarase malèt mantal ou a pou w viv Chili. And si Etazini an rive, then good, pran l. Si Meksik la rive, then good, pran l. But, pa chita la pou w ap vejete tou senpleman ou lakay m te enjenyè, m te sesi. Ou konnen se manti w ap bay tèt ou paske si lakay te bon konsa ou pa t ap fout vin Chili. Anmède moun. Mwen menm tou, si m te jwenn mwayen m ap fè biznis fasil konsa isit Chili, si l te fasil konsa Ozetazini, m pa t ap vin Chili. So, ba moun tèt yo. Ou pral tande tout! Egzakteman. Tank yo pran lajan m pou peye tòl, mesye. M poko janm wè yon peyi pran tòl konsa. M vwayaje nan lemonn, m poko janm wè bagay sa pase Chili. So, anyway, pran kouraj. Kòmansman an pa janm fasil. E ou menm jenn gason k ap kritike Chili an Ayiti, men Chili w ap kritike a, ou gen sa ou menm ou ka fè sa. So, pa sispann pale jèn Ayisyen k Chili mal. Gon peryòd adaptasyon e m garanti w peryòd sa gen pou l pase e yon lè konsa nou tout ap kontan ke bagay yo. E pou sa k fè m ap dokimante ti videyo sa yo yon fason aske yon jou pou w rete w gade l, w di mesye oo gade mwen menm ki te konn kritike bagay sa mesye. Ok, Johnson Napoléon, m pral travay, m ale.